Bonjou, bonswa moun YouTube mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, sa k ap fèt, kòm nou deja wè nan tit la, se avèk yon gwo tristès mwen pote videyo sa pou nou. Videyo jodi a, se de Strong, nou konnen ki deja, ki se Ricardo Nelson, sou non atis li ki se Strong, ok. Ta sanble ke Ricardo pèdi chanèl li a. Bonjou, bonswa, ou menm ansanm avèk tout moun ki te deja abòne ansanm avèk chanèl la. Mwen ap di ou yon gran mèsi, ou menm ki te abòne mwa pase a, semèn pase a, e jodi a menm m ap di ou yon gran mèsi, kote m rive a la, se gras a nou menm. Timoun, sa vrèman tris pou m ap aprann nouvèl Ricardo Nelson pèdi chanèl li a. Foto sa ke n ap gade la, se chèche mwen ap chèche pou m wè ki videyo e Ricardo Nelson poste jodi a. Epi lè m gade pou m wè tout moun ap pale de yon sèl bagay, mwen di, mwen twouve li akwa bon pou mwen mete l sou chanèl mwen an pou fanatik mwen yo ka konnen kisa k ap pase. Paske nan moman la mwen konnen ke Ricardo Nelson deja vrèman tris pase ke chanèl li a pèdi. Mwen pa jwenn chanèl Ricardo Nelson an. Paske m ap chèche feyton li depoze jodi an, mwen pa ka jwenn. Lè mwen klike sou non l, jan nou wè a, n ap wè nan ba rechèch lan, se konsa, sèlman sa mwen ap jwenn. Mon Dieu, m ta twouve sa raz anpil pou si ta yon moun ki ta koz Ricardo Nelson pèdi chanèl li a. E èske sa m di an se sa li ta ye? M pa konnen, se sèlman Ricardo Nelson senpleman ki kapab di èske sa m repete a, èske se sa. Mwen menm, mwen pa vle repete yon bagay pou se pa sa. Men mwen twouve sa dwòl anpil, kòman ke Ricardo Nelson fè pèdi chanèl YouTube li a. Tristès sa, li raz anpil, li raz anpil. Avan tou, mwen ap pale ansanm avèk nou menm fanatik yo, ok? Se fanatik nou ye. Lè nou fanatik, mwen konnen nou malad pou mouri, ok? Nou malad amò. E lè de moun nan kont, fòk nou pa sispann, fòk nou sispann ap di yon seri de pwopo inadekwa anba chanèl moun nan. Sa ka rann koz li pèdi chanèl li a jounen jodi a la. Paske te gen anpil pale anpil, anpil, anpil de koze Jenny Queen ansanm Fednaelle ki se e Strong ki se papa pitit e Fednaelle François, e kote ke jounen jodi a Strong pa ansanm avèk Fednaelle ankò, se ansanm avèk Jenny Queen li ap vire nan moman, se Jenny Queen ki madanm ni. La, de moun sa yo, yo te byen ansanm, te genyen diskisyon antre yo menm. Fanatik Jenny Queen ap di koze sal, fanatik Fednaelle ap di koze sal. Strong li menm ki te, ki kòmsi ki nan mitan de medam yo, se li menm ki yo t ap lapide plis. Ebyen, ok, sa kapab koz li pèdi chanèl li a. E poutan tou, li ka pa koz, se pa sa ki koz, men, mèzamou, m ap di nou, lè ke nou fanatik, fòk nou konnen kòman pou nou modere langaj nou anba chanèl moun nan. Sa vrèman fè m mal, mezanmi. Tristès. Lè moun estrese, se pa yon bagay ki fasil. Men nou ka konnen nan moman la kòman Strong ye, kòman Strong santi l, kòman Strong santi l pèdi chanèl li a ki t ap travay, ki te prèske nan 5000 konbyen, ki te nan 4003 yo konbyen, epi lè fini ankò pou w ap chèche chanèl sa pou pa wè l, pou pèdi chanèl sa. Hey, Jezi. Antouka, mes chers amours, e mwen kite nou ansanm avèk ti videyo sa, mwen konnen nou kapab gade l, konprann sa ki di ladan nan, ok, nou menm ki te fanatik e Ricardo Nelson, mwen konnen nan moman sa nou vrèman ap strese anpil. Men mwen konnen Ricardo Nelson li menm, li ap mete gason sou li pou l retwouve chanèl li a. Si se yon bagay ki fasil, M pa konn si l fasil paske mwen m fèk parèt sou YouTube la e pa tout bagay mwen konnen. Sa m konnen ki pou fè m pa pèdi ti chanèl mwen an, mwen fè yo byen dwat. Mwen pa mete yon seri de bagay. Fanatik k ap di betiz, k ap joure yo, atansyon anba chanèl moun nan. Ou fin travay yon chanèl konsa, epi lè fini ankò pou w pral pèdi chanèl sa, ki se vrèman yon gran tristès pou Ricardo jounen jodi an la, ki pèdi chanèl li a. Wè, li pèdi l paske mwen chache l nan ba de rechèch, mwen pa wè l. Sa la, antouka. Chanèl la efase wi timoun. Ricardo Nelson pèdi chanèl li a wi li pèdil paske men map chèchel la mwen paka wèl nou wè men map chèchel mwen paka wèl se moun ki ap pale se lòt youtoubè kap pale de li menm wè se lòt youtoubè kap pale de chanèl la paske mwen pa jwenn li m pa jwenn oken feyton Ricardo Nelson m pa jwenn insectes m pa jwenn E Le Secret, yon ti feyton mwen vrèman renmen anpil, mwen vrèman apresye Le Secret, Insectes, mwen pa jwenn yo e li genyen yon bodyguard li te fèt mete, mwen pa wè l. Epi apre sa ankò tou gen lòt toujou feyton ki ap difize sou chanèl li a ke mwen pa jwenn youn. Mwen pa jwenn Ricardo Nelson. Oh Jezi papa. Enben ok timoun mwen kite nou ansanm avèk ti ti bout video sa oh se vrèman tris. Ah frè frè padon wi si m kanpe w la m oblije ap veye m pa t ka twò rete kay lakay ou alò ou medam yo pa twò sitou sè Tania w konnen se yon moun ki apach m pa vle kòmsi pou konprann sa k ap fèt la m kanpe la a espwa ke w ap pase tande non monchè m felisite w ou se yon ewo monchè. Si w di m frè Maxo a bouje krapo l la, si w di m li gwòs e pitit li, li kouche avè l toujou ret avè l monchè m felisite w baz mwen son ewo. Si e pase m pa wè m son frè si m tap di m tap kontinye bib la monchè m tap mete istwa sa nan bib la felisitasyon men kisa w konte fè? Non si malgre tout sa k pase w still toujou ret avèk fi a byen ke m konnen sè yo gason byen di fi a nou de la ti kol byen mi men si lakay ou la se paske ou Kisa w te fè? Ki swivi w ap fè ansanm avèk?